Bonswa Christelle, kòman w ye? Bonswa Alicia. Bonswa. Gen telefòn sou la? Wi, telefòn mwen la. Pran nimewo sa ba w la. Just pran nimewo a m pral ba ou a. Pran nimewo pou kisa? Aprè w konnen pou kisa m just pran nimewo. 36 15 43 32. Ou fini? Kalanbè. Kalanbè? Kisa kalanbè a? Anrejistre nimewo a non. Kalanbè. Ou annik parèt la. Ou antre tou swe, tou bouke, bonswa Christelle. Ou gen telefòn sou ou, pran nimewo sa a, Kalanbè. Koko, kiyès ki Kalanbè a? Ou bezwen konn kiyès ki Kalanbè a? Ou ta byen renmen konn kiyès ki Kalanbè a. Kalanbè sa. Se li ki pral mete w nan tout soufrans ou ye la avèk mari w la, tande. Koko, koko, koko. Vrèman pa konprann. W ap konprann. Kote w vle vini? W ap konprann. Kòman w di Kalanbè se li menm ki pral retire m nan tout pwoblèm ke m ye a Stanley? Èske m di w m gen pwoblèm? W ap franchman di. Se chak lè m vin la, m konn wè jan Stanley ap reyaji ansanm avè w. Ou gen rezon pou di sa. Imajine w, e zanmi m ou ye. Ou konprann sa, e zanmi m ou ye. M pa ta renmen Stanley ap maltrete w konsa, l ap mennen nèg fanm sou ou, this that, m pa renmen sa, ok? Ou wè si w ka di sa, Alicia, se mwen ki fè w di sa. Ou gen kont rezon w pou di sa. Paske lè w konn vin la, m te pran w pou zanmi m. Se zanmi m ye, m te konn ap. Non. Ou wè si w te zanmi m? Okontrè. Ou wè limit ou franchi a, ou pa t ap janm franchi limit sa a. Lè w vin la, m ap eksplike w vi prive m. Franchi nan yon bon limit, cheri. Paske sa m fè a li bon pou ou. Li bon pou mwen. Sa k di w li bon pou mwen? Li bon pou ou. Paske, ou imajine w, mizè w ap pase la. Èske m te di w m bezwen nèg? Èske m te di w m alarechèch yon gason? Ou di sa deja, kòkòt, ou pa fòseman di m bezwen nèg. M pa di w sa? Ou gen rezon pou fè sa. Konpoze nimewo a. Konpoze nimewo? Nimewo pou m fè kisa? M pa gen minit. M ap voye minit. Ok, kounya m pral remete telefòn nan. Konpoze nimewo a. Telefòn mwen pa bon, dayè menm lè m ta rele moun nan l p ap tande m. Christelle. Pa vin fè sòt konsa lespri m la. Jezi konpoze nimewo a, konpoze nimewo a. Ou sot kote w soti w ap vin pase m lòd. E manman m ou ye? Dayè, menm lè w ta manman m, ou pa ta ka ap pase m lòd konsa. Wi, sa w tande a. W ap tann mwen poukisa? W pa tande m di w non m pa konpoze nimewo a? Sa m ap fè? Ou vle konn sa m ap fè? Nou te zanmi se vre. M te fè w konfyans. Lè w konn vin la, lè m gon bagay ansanm avèk mari m, m te konn ap eksplike w sa. Ou wè apati de jodi an, amitye nou te genyen, ki te fè nou byen, nou te alèz, m te konn ap pale w de vi prive m lan, enben jodi a l kanpe la. Ou wè pa janm mete pye w isi a ankò. M pa vin tande rès la, ok? Swa ou rele Kalanbè imedyatman la, oubyen ou siprime nimewo telefòn pa m ki se. Ou genlè tande byen, ou genlè tande byen ou pa konprann. S on desen pou m fè pou ou, avan w te gentan di m bliye nimewo w lan, m te gentan fè sa avan. Pa mete pye w isi a ankò, nou pa zanmi ankò. Mete w deyò isi a. Mete w deyò. Deyò Alicia. Bye bye. M vrèman pa konprann. Fi a sot kote m sòti, konpoze nimewo Talanbè ap vin retire m tout pwoblèm ke m ye. Nan ki pwoblèm ke m ye? Menm lè se vre Sandra ap ban m pwoblèm. Men pou sa, M pa oblije gon lòt nèg. M ka jere sa. M pa konprann. Rete. Ki mesaj sa? Papi, m renmen jan w te fè l la, ou dous anpil, m ap tann ou menm kote a, a menm lè a. Rete. Li sanble vin la l ap jwenn avè m. E sa k pi mal la, Stanley pa mete non moun nan non, l mete Jackson. Kounye a non fanm yo chanje an non gason. Lè l fin la l ap jwenn avè m pou l di m kiyès Jackson sa. Oh oh. Hehe bon. M pral rele moun sa pou m konn kiyès Jackson sa. Mwen fò m konn kiyès Jackson sa. Papi? Kiyès w ap rele papi a? Dayè pitit Sandle poko nan laj ou a li pap ka fè w. Ou konn sa k pase? Pa janm rele sou telefòn sa ankò tande. Ou konn sa k pase? Stanley se nèg mwen li ye. Pa rele nan telefòn ankò tande. Manman piten, manman bouzen, bliye nimewo telefòn Stanley. Ala kòla! Lè w ap mache bay tout moun goute l al pran pa l, pou ou menm ou genlè konnen s on bon fanm ou ye pou sa? M pa gen nèg pou m avè w. E pa mwen k pou fè w ap rete a bon gason. Enben li wè w t ap mache bay goute. L al fè w goute tou? Poutèt sa w genlè panse se yon bon fanm ou ye pou sa. Ala kòla! M di w sa ankò kite bouda mari m an repo. Manman salòp, chèche nèg pa w. Kite mari moun an repo. Ou wè apre de jodi a, bliye nimewo telefòn Stanley tande. Cheri. Pa manyen m. Sa k ap pran cheri? Pou ki rezon tout sa? Ou pa tande m di w pa manyen m? Donk si w dwa pa genyen. Dayè, ou pran telefòn mwen ou kenbe nan men w, kounya la m ap touche w, poutèt sa s on pwoblèm. M di w pa manyen m. Ok, di m sa w genyen. Poko Stanley, mesaj sa yo m wè a, pou kiyès yo ye? Mesaj? Men ni, men ni, ou wè l byen, pou kiyès yo ye? Si m byen konprann, pou sa ou wè la w ap bay tèt ou pwoblèm. Pou sa m wè la m ap bay tèt mwen pwoblèm? Ou genlè pa wè byen sa l make. Ou pa wè ki non w wè la? Sa w di la? Ki non m wè la? Jackson m wè. Men Jackson s on gason, li pa ka ap di w papi cheri, l renmen jan l te fè l la. Men poukisa w pa kesyone m pito? Kesyone w poukisa? M jwenn mesaj sou telefòn ou m pral kesyone w. Ok, ou pa bezwen kraze kò w. Ok, ban m di w. Se jis mennaj Jackson nan ki ekri Jackson sou telefòn nan. E poutèt sa w kwè e non Jackson te prete. Jis li pa vle madanm ni konnen si l gon lòt fi deyò. Li itilize telefòn mwen lè m nan travay la pou l pale avè m. Kòman jan w fè chèch konsa Stanley? Ou vle di m non Jackson moute, mennaj Jackson ekri l sou telefòn an men telefòn Jackson nan men madanm nan men fi an? Non ekout cheri, Pou evite madanm ni gen kontwòl li, li jis mete nimewo a, e sak fè l mete non l, pou l ka idantifye ke nimewo a se pou li. On sèl Jackson wi m wè sou telefòn ou an m pa wè 2. Ok. Poukisa ke ou pa al gade nan telefòn nan pou wè, nan repètwa telefòn nan pou wè si w ap wè. Ebyen paske m t al gade menm wi, ki fè m wè. Kounye a non medam yo chanje an non gason. Ah cheri, Kenbe si w pa ka fè m konfyans toujou tann dat nou ansanm. Fè w konfyans poukisa? Men mesaj sou telefòn ou m pral fè w konfyans ankò. An si, ok, sa pa konn rive w prete yon zanmi w telefòn ou pou l ekri yon moun? Wi, men se pa jan de mesaj sa l ekri a. Ok, mwen di w sa deja bebe. Se jis pou evite madanm ni gen kontwòl li, li itilize telefòn mwen an. E w ap wè ke se non l li mete sou telefòn nan, ok? Dayè, W ap wè ke m gen lòt nimewo Jackson nan, w ap wè ke li pa gen non sou li sou telefòn nan. Li pa gen non. Poukisa w pa ka fè m konfyans? Tann dat m ap fè w konfyans w ap vyole konfyans mwen. Kounye a ki konfyans ou bezwen pou m fè w la ankò? Poukisa e sa ou gen tan tou cheri? Dayè w konnen trè byen ke m renmen w. E avèk ki kè mwen pral wè pou ke mwen gen yon lòt fi sou ou, pou jan ke ou ye ansanm avè m? Dayè, ou se moun ki plis konprann mwen sou latè. E m panse ke e pa gen yon lòt fi an se sa k pral solisyon an, ni e pa sa k pral pwouve m ke jènjan. Tan je w chèch. Je m chèch? Ah bon? Kisa w vle m fè? Fè diskisyon menm jan avè w pou yon bagay ki pa menm serye? Kòman l pa serye a? Ban m di w cheri, Si w vle ke relasyon nou dire pli lontan, m panse ke fòk ou aprann fè m konfyans. Dakò? E anplis tou, ou wè ke mwen sanble ak yon moun ki kab twonpe w. Bon, mwen fè tout tan m lakay la ansanm avè w, sof lè m al travay mwen sòti. Poukisa w oblije met tèt ou mwen oblije gen yon lòt fi? Bon, w te konn fè l deja e kounye a pou w pa ta fè l? Wi, m konsyan ke m te konn fè l. Men pou le moman, mwen reyalize ke ou sifi pou mwen. Mwen pa oblije gen yon lòt fi. Dayè, pou jan ke mwen renmen w, ou panse ke m ap prè pou ke mwen bliye w pou yon lòt fi? Ou panse ke m ap prè pou m ale avèk yon lòt fi ke ou menm sèl? Dayè, depi ke w antre nan vi m, m kapab di ou fèmen pòt kè m. Li pa ouvri pou okenn lòt fi ankò. Dakò? Dayè, love ke ou ban mwen, mwen pa kwè ke ap gen yon lòt fi k ap ka ban mwen. Dakò? Ok cheri. Alò. Ey, ban m di w yon ti bagay. Demwazèl, m pa konnen sa w ye a, jèn fi, granmoun, peu importe, sa pa enterese m. Sa Stanley ye pou ou? Oh, ki kaka w ap pale m la? Ou rele sou telefòn mwen w ap rele m demwazèl, jèn fi, ou pa konn sa l ye a, sa Stanley ye pou mwen. Poukisa w pa poukisa w pa mande l, poukisa w pa mande l ou menm? Wi, m ta renmen konn sa Stanley ye pou ou. Piske m wè nimewo w sou telefòn Stanley, m wè mesaj, pil bagay. Ou konn sa k pase ti cheri? Ebyen, si w wè nimewo l sou telefòn mwen, sèke se yon bagay li ye pou mwen, poukisa w pa mande l? Ou pa gen kran? Ou konn sa k pase? Stanley se mari m li ye. M ta swete ou kite Stanley an repo. Paske Stanley gen madanm, li gon fwaye, li gon vi ke l ap jere. Kite Stanley an repo pou mwen, ban m yon ti chans. Paske m bezwen viv ansanm avèk mari m an pè. Nou chita la tout jounen ap anmègde mari moun. Chèche mari pa nou, men kite mari moun an repo. Oh, m pa konn lanmou, men chèche nèg pa nou. Ban m di w Sima, ou konn sa k pase? Ou wè lè w bezwen rele sou yon telefòn, pa rele sou nimewo sa ankò. Wow! Ti Sima! E, mwen, ban m di w, pale avèk, pale avèk nèg ou a epi pou w mande l eksplikasyon. Ou konn sa k pase? Pa ozo rele sou nimewo sa ankò. Ou konn sa k pase? Ti Sina, ban m di w! Poko, poko, tande m, tande m, tande m, tande m! Antre mwen ansanm avè w. Antre mwen ansanm avè w. Kiyès ki Ti Sina? Sina gen pou moun ki pou Ti Sina. Se ou menm pou l ta ye wi. Paske Stanley se mari m li ye, mwen marye ansanm avè l. Mari? Oh, mari. Stanley se mari m. Wi, Stanley se mari m li ye, se nèg mwen li ye, m ap viv ansanm avè l. N ap viv sou menm twa, tande ma chérie. Chache nèg, kite nèg mwen an repo. Sispann anmègde Stanley pou mwen. Chache nèg pa w, men chache nèg pa w pou kò w. Stanley se mari w, li se nèg ou, li se si, li se sa. E fanm sou manman salòp! Koman nou menm fanm Pòtoprens, kisa k nan tèt nou menm? Nou pa ka gen nèg pa nou pou kont nou? Ou chita la ap anmègde mari m, manman bouzen, manman piten, kite mari m an repo. M pa konprann kisa w genyen. M pa konn, anfen. Mari, mari, mari. Anfen, mari, mari. Koko, se mari. Bon sa k pase? Ou antre jodi a, m poko janm oze w rele sou nimewo sa ankò. Sanble se mari m, m ap di w li ankò e mari m li ye. Ou bezwen mete nan wòl ou, se nèg mwen, se sesi, se sela. Ban m di w ti salòp, fout tande m kounya. Ou konn sa k pase? Sanble se fout nèg mwen li ye. Ou pa gen anyen pou w vin di m. Wi, se nèg mwen li ye. Kounya w ap vin di m konsa? Enben, bon, e salòp dayè ou k rele m sou li, e ou k rele m sou telefòn mwen. M pa t bezwen rele sou li non, m te jis bezwen mete w nan wòl ou. Paske se nèg mwen ye, kite nèg mwen an repo. M pa pataje nèg mwen cheri. Pa konn kisa nou genyen. Non, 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 nou chita la. Ou konn sa k pase? Stanley se nèg mwen ye swè sa. Nèg ou? Manman salòp. Cheri, ou konn sa k pase? M pa rele w pou tout bagay sa. M rele w pou m di w konsa, kite nèg mwen an repo, kite bouda mari m an repo. Sispann anmègde l. Paske m wè tout apèl ou, m wè mesaj ou, m wè tout bagay ou, m wè tout konvèsasyon nou. M wè tout. Se sa k fè m rele w nan telefòn pou kite l. Ou konn sa k pase? Chache nèg ou pou kont ou paske Stanley se nèg mwen li pa rele l nan telefòn ankò. Ou tande byen? Pa rele l nan telefòn ankò. Wi, sa ka fèmen nan figi m wi. Kaka mesye. Oh, m pa ka konprann non. M pa konprann Stanley sa gen fanm a goch a dwat. M pa konn sa pou m fè ansanm avè l tout jan m vire pou m pale ansanm avèk Stanley pou l konprann mwen, m pa ka konprann mwen menm. Paske Stanley vire a goch, li gon fanm, a dwat li gon fanm. M pa konn sa pou m fè ansanm avèk Stanley ankò. Pou li rete anpè, pou Stanley ban m lapè, Stanley prèske fè m fou tout jounen son Stanley, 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 anfen, m pa konn sa pou m fè ankò. Franchman, m pa konn sa pou m fè ansanm avèk misye. Se sela. M te wè sa manzè tonbe sou tèt! Franchman.